Nou panse ke lendi se t ap yon trèv pa rapò avèk madi yo e vandredi ki se mache ki nan 2 komin, ki se komin de Lestè e komin Gonayiv, patikilyèman lokalite ki se katriyèm seksyon Poto, kote gen anpil machann ki frekante mache kominal sa yo, pou ke yo vakye nan aktivite yo, aktivite komèsyal yo. E d'une part, e d'autre part, e jodi a, e nou nan pakè a pa rapò avèk 6 kamarad sendikalis ki te entèpele pa lapolis, e nan dat ki te jedi 8 septanm 2022 a. Malerezman, yè, aprè entèpelasyon an, pa t gen posibilite pou yo te odisyone yo. Se maten an la nou fè tout dilijans pou ke yo odisyone yo e voye rapò de polis la ki relatif ak entèpelasyon an nan pakè a, e vrèman yo nan gadavi pakè a, e komisè gouvènman an pral tande yo. E m ap presize sa, yo arete dan de diferant zòn, e ki chaj e ki anndan dosye a, se ke yo di se twoub a lòd piblik. Men nou menm nou rete konvenki ke pa t gen twoub a lòd piblik nan de zòn nou t ap fè revandikasyon nou pase ki te toujou revandikasyon gaz la, lavi chè a, ensekirite a, e pwoblèm pò oubyen ki se waf Gonayiv lan. Se yon ansanm de revandikasyon kòm sa, chomaj la, e ke nou konnen grangou a, mizè a, jan l jeneralize. E nou panse ke jounen jodi a, si lapolis fè yon travay, nou pa ka kritike sa l fè, men nou denonse konpòteman brital dè ajan udmo e ki fè dè menas. E se nan kontèks sa a tou nou te gen yon korespondans nou te adrese a direktè depatmantal polis la, pou nou te di l nòmalman fòk omwen lapolis opere de manyè plis pwofesyonèl, de manyè plis teknik pa rapò avèk dwa ke n genyen, tout sitwayen genyen pou yo sikile libreman e pou yo revandike dwa a lavi, dwa a lasante, lojman, edikasyon, e tout sa yo genyen kòm dwa. An se sans, nou kwè ke nan kout entèvyou sa n bay la, n ap di sosyete a, popilasyon an, revandikasyon oubyen batay sendika a pran l voye sou do l la, l ap pote l ale jiskobou, jiskaske gen yon repons ki bay pou ke rantre dè klas la, moun yo jwenn gaz la disponib, e klima de sekirite k blayi sou peyi a pou ke moun yo evakye libreman, e an finalite kesyon pò a ki se yon gwo moso. E m ap anonse tou, lendi nou envite tout popilasyon an pou l pran lari avèk nou, paske n ap gen yon sistèm de sonorizasyon pou fasilite sosyete a, alò popilasyon an, pou yo tande ki mesaj nou genyen pou n delivre lendi pwochen. Ok. E si toutfwa n pa jwenn liberasyon kòlèg nou yo ki fèmen an, sa nou konte fè? E nou gen sètitid ke y ap libere pa rapò chaj ki sou do yo. 1, pa gen yon vit machin ki brize, e pa genyen yon moun ki pote plent ki di l te blese, yo pa jwenn am a fe, yo pa jwenn am de pwent, se ke pa gen anyen kòm chaj. Tou senpleman, lapolis fè arestasyon l, se nòmal. Depi nan komisarya, lapolis te sipoze odisyone moun yo, libere yo. Men piske lapolis se oksilyè lajistis, e lòske le commissaire du gouvernement li menm li sezi, se nòmal pou ke dosye a monte nan pakè. Men, pa gen chaj, pa gen plent, pa gen vyolans, pa gen kraze brize, pa gen machin ki, pou di w yon kote ki brile, pa gen ensandi, pa gen anyen pou w ta kenbe nou lè sendikalis. Alò, m p ap di kliyan nou, men n ap di kamarad sendikalis nou yo ki nan gadavi e ki pral pase pa devan le commissaire du gouvernement. N anonse manifestasyon pou lendi, se ki bò n ap derape? Pon Gode, paske nou gen plizyè pwen de depa anndan moman an, paske lansanm dè zòn ki w ap gade menm moun sa yo ki jounen jodi an ki entèpele a, se nan diferant zòn, se Pon Goden, se Tara, se Kafou Turenne, se ke chak kote baz moto yo ye, chak kote ki genyen de reprezantan sendika, yo òganize yo pou ke yo rasanble epi pou youn rejwenn lòt. Pandan y ap.